Depi m wè l, m ap mete l sou ou. Woo! Big man. Sa gen la? E pa misye k ap monte a fanm nan la menm? Holden, eh? Be, gade yon kaka. Talè, talè, m pa ka kouri vire gade. Chè, misye genlè ap leve defi a wi, bro. Oh. Kote yo de sot la? Ah, monchè, pa fè m sa. Kòman m fè? E pa la m ye avè w, menn? Oh. Ah, non, men la, Holden. M deja pèdi telefòn yo, wi, bro. Kyèt. Hey. Mesye, gen nèg sa dyòlè. Nou mele. Oh! Li gentan wè nou wè l wi. Bro, nèg la gentan wè, wè la l chwazi pase avè l. E nan baz l ap vin a fanm nan. Wi, nou la frè, nou mele. Nou mele, jan nèg sa djòlè, mesye. Pale de djòlè, m ap pale de, nou pèdi telefòn yo, men w ap pale de djòlè. Fè nèg la t ap pede fè djòlè, telefòn nou te nan men nou menm. M pral fè koken a nèg la mwen, pou m pa ba l telefòn nan mwen. Oh, nan baz li l ap vin a fanm nan. Yo, yo, frè m yo! Holden Prod! Wè ou wè! Sa k ap fèt la, frè m? Zantray. Bonswa, hein? Salut, demwazèl. Kòman w ye? Anfòm, e nou menm? Anfòm. Jan w wè nou an? Lò m pa janm wè w, menn. Apa m la, bro. M ap travay. Pa bezwen pale non, mesye. Nou wè sa k gen la? Ou pa prezante nou, m pa wè. Demwazèl la, Bianca, sa e frè m, Mister Lòt. Sa e frè m, Kerry. Menm si w abitye wè nou deja. Anfòm. Menm si w abitye wè nou deja. Ou oblije prezante nou. Pitit, ann kite kantik ann pran priyè. Wa tande? Wa tande Holden avèk kiyès li ye kounya? Bianca pitit. Oh, ki Bianca sa? Oh, Bianca pitit dam gwo bouda sa k ap pran pòz tifi fidèl li a, k ap pran moun pòz moun serye l la epi bouzen pase l pa genyen an. E li Holden al pran sou mwen pitit. Oh, tifi sa. M wè kiyès wi. Holden pa renmen l vre non. Pa di sa machè, kòman Holden pa renmen l lan? Bon Holden pa renmen l epi l pran l. Manmzèl pran nèg mwen an nan men m la, kareman. Non, se pa vre. Se yon defi wi. Ti mesye yo bay Holden leve. Bon, m wè videyo a sou telefòn Kerry an. Ki jan de videyo sa a? Wè nèg sa yo depi w pa wè m lakay mwen, ou mèt konnen e nan baz m ye a nèg sa yo. Nèg sa yo e frè m yo ye, sèl nan menm vant nou pa sòti. Ou konprann sa m di w la, bon patnè m. E frè lavi a fè nou kado. Wi, depi w wè nèg sa yo, ou wè m. Nenpòt kote nèg sa yo wè w. Zanmi oubyen mennaj? Otomatik. Zanmi m. Oubyen mennaj? Jan m wè a la, m mèt reponn kesyon an oubyen w ap reponn? Non, m mèt reponn. Jan m wè a la, li gentan zanmi m, li tout bagay nèt on sèl kou. Sa m konnen yo. Bebe pou di. Konsa n ap annik rete n kwè w. Oh, m pa, sa w vle m fè? Sa w vle m fè? Sa w vle m fè? M konnen a pa ka fè manti, m pa konnen. Non, men, oh, èske m ka fè manti devan yon moun, mesye? E pa konsa, e pa konsa. M vin a yon moun prezante nou, si m t ap di yon bagay, moun nan pa t ap dakò, li t ap di manti. Konnen a vin nan baz a demwazèl la. Antouka mesye, prezante m te vin prezante nou l freo pase li gen manman l ki gentan ap tann li, li pap twò rete avè nou, ou konprann sa m di w la. W ap tou al avè l? Non, m ap kite l ale, fò m fè yon ti tan nan baz avèk frè m. Non, an prensip li ye. Nou t ap fin panse l vòlè frè a nan men nou wi. Ya men mwen, sa pa ka fèt. Men antouka, wi m ap rete. An videyo Holden di l ap fè Bianca damou l, l ap kraze l epi l ap kite l. Kisa w di m la pitit? Ebyen ou pa konnen depi gen bagay defi sa la Bianca ka fè nèg sa damou la epi m pèdi nèg mwen an nèt? Ebyen ok m ale. Ebyen ok m kontan wè w. Pa rete non mesye. Ebyen ok Bianca m kontan wè w wi dakò. On plezi. Ok. Cheri fè atansyon nan wout la hein. Dakò cheri. Gwo bagay wi mesye. Kounya la fè plas bon m chita wi mesye. Non ou merite chita bon menm kouwòn ou merite monchè. Bon m di menm kouwòn ou merite monchè. Epi Holden kòmanse ap fè sin sou mwen wi pitit. De tout fason m pa bezwen konn bagay defi sa paske mwen m pap kite sa rive pi lwen cheri. Kisa? Wi. Kisa w ap fè? Oh, m ap kraze sa cheri e ou konnen sèl ou ki ka ede m nan sa. Ah cheri, ou pa bezwen pè. Ou konnen m ka fè sa pou ou. Ebyen cheri, ou konn sa n ap fè? Kòm ou di konsa ou wè videyo a sou telefòn mennaj ou a, w ap pran videyo a mwen ak tout nimewo manzè. Tande? Menm kouwòn ou merite, frè. Ah, m pa bezwen kouwòn. E telefòn yo m bezwen, mesye, pa fè m pale anpil. Yo, nou fèk ap pale sou sa la, mwen menm misye, men. Nou di genlè e mawon, mawon, paske nou pa janm gen Mawon, mawon. Menm ekri m ekri ou pa reponn mesaj. Oh, non, m p ap reponn. Mwen fò m te vin la menm. Avan, fò nou te wè m anvan m reponn nou. Ou konn sa m fè epi, konbyen jou sa fè, mesye? M poko gen 3 jou non. Non, gon semèn wi. Semèn? M ap di ke m gen nenpòt 2 ou 3 jou m pa wè w. An bon, antouka m pa konnen, men mwa a pa rive non. Travay nou. Ban mwen mesye, ban mwen, ban mwen. Travay nou te pwomèt. Ban mwen, ban mwen, ban mwen. A monchè, bon. Ban, non, pa fè m fè kòlè mesye. Pa fè m fè kòlè. Ou pa gen kè pou pran telefòn. Wi, m ap gen kè pou m pran w. Nou pa t gen kè pou n ban m dezòd la? A monchè. Bann frekan. Nou pa t gen kè pou n fè m sa? E mwen m ap gen kè pou m pran. Ou wè sa yo mesye? M pral vann yo, m ap ban nou nan kòb la. Son motivasyon m te ba ou wi. M pa konnen, motivasyon, motivasyon, pa kite motivasyon dèyè, li pran tout lòt chen yo nèt. Alèz mwen. Pitit fi kisa? Mwen m te pale nou mesye, chak moun, mesye. M pa ka tande lè w di m li gen gwo zotobre a, mwen menm sa m ye? On ti zotobre. On ti zotobre m ye? Antouka son ti zotobre k leve l la. Ou konprann sa m di w? Ou wè bagay sa? M ap fè nou ban m. Depi w pran nimewo a mwen pitit. M ap rele manmzè. Depi manzè vini, m ap moutre l videyo a. Apre sa, m ap tou kominike a Walden tou pou m fè l vini pou nou pou yo kontre. Oh, plan sa bon wi cheri. M pral gade kisa m ka fè pou ou. Non, e pa ou pa gen kisa w ka fè pou mwen non. W ap pran videyo a mwen epi w ap pran nimewo manman bouzen an pou l ban mwen. Depi n nan baz la, nou pa pwoblèm non. Tèt frèt. Se youn nan nou. Ou wè bagay sa, pa janm ban m deran konsa ankò mesye. Lè l wè nou l pral salye nou nèt wi kè. Men kouri pou li mwen. E sèlman m te pale nou, m te di nou mwen m pral fè l. Baz la move, baz la move. E ou konn sa k rèd la? E menm bagay la m ap fè. Kraze, brize kè, jwe pye m. Ou p ap rete. Men men. Ah monchè. M ap ba w manti papa. Ou pa t oblije fè l konsa non menn. Ap fè sa. Ou pa t oblije fè l konsa. Sof si ou te sèlman al pale avè l pou epate nou menn. Non monchè. M gentan fè tout bagay la pou m te montre nou. Timoun sa. M ap ba w manti papa. Ou ka fè lawout avè l. Ay di mwen me damou m vin damou. Ou mèt tankou Unibank. Ah m pa konnen bro. Ou wè la li te mèt sot nan syèl la l tonbe sou tè a pa gen anyen. Byen ok cheri. M ap tou ale wi. An w ap tou ale la an? Men ma mete w deyò non. Nan ki damou m te ye? Nou konnen mwen m pa gen tan pou m damou. E pa vre non baz. Ah monchè, pa di sa. Men ok, e la mieux. Antouka frè m yo, bagay sa a, m pa ladann. Afè damou an m pa ladann. M te gentan, on defi m t ap, on deran nou te ban m, m leve defi a. Bann frekan, epi sa yo la, m pral vann yo, pita m ap tcheke nou pou m ban nou nan kòb la. Pa fè m bagay, pa di mezanmi m ou te ye. E zanmi m ou te ye lè w t ap di m sa w t ap di m nan. Antouka mesye, pita m ap tcheke nou, m ap fè, m ap ban nou yon byè nan kòb la kanmenm. Non, non. Mwen nou pa pral avè l. Oh, oh. Enben gade pou wè, m ap, nou p ap vle respè? Si nou pa vle respè, mwen m prale san m pa, nou pa. Telefòn nou la, ou pa patnè nou vre non. M patnè nou mesye. Sa w ap ekri la? M ap ekri yon bagay. M ka wè? Non. Poukisa? Paske w p ap ka wè. Sa sa fè si m wè sa w ap ekri a? Li p ap bon pou ou pou wè. Pa vre? Non. Poukisa? Paske w p ap ka wè cheri. Mwen menm m ap wè. W ap wè? Wi. Kouman w ap fè pou wè? Jan w kout la, ou wè se mwen w ap ka rive. L ap rive, m ap eseye kanmenm. Wi. Èske w nan tifi? Poukisa m pa ka wè sa w ap ekri a? Lè w ap fè m sòt li m ap wè. Non, kounya. Ou p ap ka wè jodi a. Poukisa? Paske w p ap ka wè cheri. Poukisa w pa tande? Tèt ou di tifi sa. Poukisa w pa ban mwen? Ou p ap ka wè. Non, fòk mwen wè. M di non. Paske sa w ap ekri a. Oh, gad travay Lady a mesye. Men Lady a pran m pou egare. Apa Lady a te di l ap vini, l pa vini mesye. An ban m fon ti tan. A pa gen tan nan ankò. Lady a pa sou vin jwenn mwen menm non. Ou konn sa m ap fè? Ou konn ki bò m ap pran manzè? Ou konnen l gen pou l mande m yon kòb nan semèn sa la. Si l pa demen, ou konnen e pita. M ap tann manzè. Manzè bon sou mwen, men l fè nwa sou mwen la, m kanpe la e pa dat. Pa gen pwoblèm. M ap jere sa ak manzè. Sa k pase la? Sa m wè la? Mami! Sa k pase la menm? Men jan m wè la, jan m wè la mwen m sipoze ale mwen. Kòman? Ou pa t konnen pou w te ale? Epi tou, m pa konprann, sa k envite w la a? Hein? Ou pa gen sa pou poze m? Bianca, ban m yon ti eksplikasyon de sa m sot wè la a. Ki eksplikasyon m pral ba w la ankò, manman? Ou pa gentan wè tout bagay nèt? Kòman sa? Kisa? Sa m sot wè la m pa konprann, m pa konprann. M annik vire epi m vin m jwenn yon gason la. Bon ou wè l ou di w pa konprann li ankò? Bon ou wè tout bagay ou di w pa konprann li. Kòman w pale avè m la? M pa konprann ou. Kòman w pale avè m la? Kisa pou m te pale avè w manman? Epi tou ou pa gen dwa pou vin jwenn yon moun la pou fè l ale. Kòman sa? Kòman m pa gen dwa sa? Sa e kay mwen l ye wi. Non menm lè sa m ret ladan l tou. Oh! Anben se ou k granmoun kay la? Pa ranse avè m tande! E pa ban m kalòt? Wi m ba w kalòt wi, sa k genyen? Sa fini jodi a manman. Apati de jodi a ou pa gen dwa sou lavi m ankò. M ap viv li jan m vle. Paske ou fè m fè twòp tan ap fè sa w vle. Apati de jodi a m ap viv li jan m vle. Jan m deside paske se vi m li ye. Ou pa gen dwa pran desizyon nan lavi m ankò. An! Se konsa w fè l? Wi. Konsa w vle fè li? Wi. Enben si w wè sa, w ap pran rad ou, w ap ramase rad ou yo, ou sòti w al jwenn nèg ou a. E m pa gen anyen m pral fè pou ou ankò. M p ap peye lekòl pou ou, m p ap ba w manje, m pa bezwen konn anyen de ou. Si w pa fè, m p ap viv ankò? Vi m pa konnen, men degaje w, degaje w. Pran afè w, al jwenn nèg ou. Ou konn yon bagay? Mwen pral vire la. Ou wè lè m retounen? M pa vle wè w la. Tande sa m di w la? Mwen di w sa, m p ap di w li ankò. Yo mèt pale, yo mèt pa byen, se ou mwen vle, se ou mwen vle. Yo fè tout sa yo konnen pou yo ta separe nou. Men mwen avè w fè yon sèl, n ap toujou ret soude, paske m konnen ou renmen m e w konnen m renmen w tou. M pa ka tann ankò pou m ba ou bag mwen. Premye l koule lè w pral souri. Wagwan son. Shatta Batty boy, pull up selector. Bumboclaat. Awa. It's Kerry nigga. Alors Donny, qu'est-ce qu'on fait? Apocalypse Records. Aprè tout tan m fè nan street ap mete. Zantray. Wi bro. M pa konprann ou menm non menn, m wè w trè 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 tris wi menn, w ap mache tou tris wi frè. Ok, Kabianca m sot la menn, manman manzè sot vin bare m nan chanm lakay li avè l la. Manzè ba w kou menn? Ban m kou menn. Ah, manzè konnen l pa gen dwa sa monchè. Manzè sèlman di m al lakay mwen menn. Ebyen sa w gen w ap kraze tèt ou konsa poukisa la ou tris la menm? Pa sa non menn, e pa pou mwen m tris la non menn, e pou manzè menn. Kounya Bianca, m pa konn sa manzè ap fè a Bianca dèyè do m non, ou konn sa m di w la. Enben ki mele w, bon bon e kraze w ap kraze. Oh! Ou pa sou bouch ou bro monchè. Pa di sa monchè. Kounya w gentan nan Romeo Juliette a manzè la menn. Sa, ah mwen, tout moun gen dwa pou yo damou bro monchè. Yeah, men e pat sa, e pat janm sa non plan an te ye bro. Sa l te ye? Ah, e pat janm sa plan an te ye monchè. Enben bagay yo gen dwa chanje bro. M kontan sa, e pa. Yo chanje. Pandan w ap pale a la, poukisa nou pa, poukisa w pa plenyen pou telefòn ou an pito? Ki nan men w nan? Ah, m pa ka nan plenyen pou telefòn nan, m konnen kondisyon k bat kòk monchè. Kondisyon k bat kòk. Kondisyon k bat kòk. M pa t ap pran yo nan men nou. E patnè m nou ye, m pa ta ka fè nou sa. Men m pran l nan men nou pou frekan. Nou pa ka ban m deran sa. Jamè nou pa ka fè sa. A pa kounye w tris. A pa kounye w tris. M pa tris pou tèt mwen, mwen m tris pou manzè. Antouka, ann ale frè m al ba w telefòn nan, tande frè. Ale patnè m nou ye. Gade, gade lè misye tris la, gade kouman l bon moun. Se patnè m nou ye. M pa ka boule nou. Se patnè m nou ye. Ann al non, ann al non, bon chanje ide frè m. Ann al non. Pou trase l konsa tou gen moun ki kwè desten an ekri deja. Pa vin di m tout sa k fèt te dwe fèt destiny menm si m pa vrèman kwè ke se chwa mwen yo ki mennen m la. Son rezon m ap chèche pou kè m. Odoran m fè m devwa aprè depa w. Menm bagay viza soti pou l fè m. Chak fwa m vle touche l mwen wè kò pa w. Et le pire c'est qu'au fond de moi, j'essaie mais je n'y arrive pas. Encore une fois le karma a osé me faire un coup bas. Sa w gen la? Manmi ap ban m pwoblèm cheri, li mete m deyò anpi ta tounen. Sa pa pi jèn.